Jameson! Sa k gen la, tchou? Bonjou la, my niggas. Yo, men, kòman w ap bouje avèk espanyòl la la, men? Oh, kounye a e dominiken m ye, men. W ap byen fè l, men. Tande misye, pou m ta gen tout tan sa Sendomeng, men, pou m pa ta konn pale espanyòl. Bon, sa tou, men, m pa t al lekòl pou granmèsi non, papa. E vre, men? Ah, m bon nan tout wi, mwen. Oh. Sèl espanyòl la, baz, m on ti jan pa twò nòmal ladan. Non, sa difisil vre, baz. E mwen, m rasis, m rasis pou lang sa, wi, frè m. M p ap montre nèg li 100 kòb non, papa. Sa w di m la, men? Oh, tande misye. M pa konn pale anglè, m pa konn pale fransè, ou menm, jan m panse a, jan w ap di m nan la, ou te swiv tout kou yo, men menm chinwa ou konn pale, pa vre? Tout nèt, baz. Sèl espanyòl la m pa fin alèz ladan. Te ka fon ti pale la, ching chong, ching chong, e pa konn bagay sa, ou Ah, monchè, w ap mennen tenten nan bagay yo, men. Sa k gen la, mesye? Ah, ou konnen, frè. Yo, m pa t ap pran non, men paske w bay misye anvan m. E ou wè, e mwen k devan an la. Non, ou konnen, e misye m konnen m pa konnen w. A vle di e pa rapò a misye. Pa figi w toujou mare, men nou pa ka Sendomeng pou tris non, bòs. Sa w genyen, men? Ah, e pa fòt mwen, monchè, a bagay yo difisil nan peyi a nèt wi, men. Men ou gen nan. Mwen m pa wè sa non, men. M manje pika kodyo lè m vle, m fè sa m vle, m manyen lajan lè m vle. Sa k pase w la, men? Ou menm, ou ka fè tout bagay sa yo? Mwen, kòb la mèt nan men m. M pa ka achte non. M pa konn kòman pou m achte. Ah, ok. Pale di, ou pa konn pale, men? M pa konn pale, m pa konn anyen menm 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 non. Ou pral fè kòb a misye, sa w panse? Menm si m te ka voye yon moun achte m mwen bon. Menm kòman pou m salye moun isit m pa konnen. Menm si w ta kwaze avèk yon Ayisyen, ou pa ka al salye l an kreyòl. Ah, e pa manti. Sa w panse menm? Ou pral fè lajan a misye. Ou pa peye m pou m moutre w pale menm. Wè, si m te ka menm salye moun yo, m t ap kontan menm. Oh, pou sa, m ap pran 500 peso nan men w. Silvouplè baz, silvouplè baz, m pa gen kòb men ou ka moutre m. Desann yon ti bagay pou misye menm. Non, m desann men. Ou fou menn, ou pa konn sa k salitasyon menn. Ah monchè menn, bon m pa gen kòb menn. On grenola men 1000 goud, 1500 peso m konn vann li menn. Ah, m gen kòb wi menn, ou konnen m fèk vini menn. Men kòb m genyen, sèl kòb sa m gen sou mwen wi. Misye pa menm konn konbyen li ye non. Yo, sa e 10 peso an pyès wi menn. An, 10 peso? Ah, m ap fè sa pou ou w ap dwe m menn. Non e la m ye, kou m travay baz, m ap ba w lajan. Men salitasyon sèlman m ap moutre w avan wi menn. Salitasyon? Wi. Wè, Tankou kijan pou m di bonjou, kòman w ye? Wè si se yon fanm, w ap di, Maricona! Konsa. Fè m wè si w kapab. Maricona! Maricona! Ok, wè. Si se yon gason w ap di, ou ka fè ti mare min ou paske yo pa renmen lè w ap ri, lè w salye yo gason. Gason pa renmen lè w ap ri? Wi. W ap di, Mari, w ap di, oubyen pa fè bezwen fè hè, w ap di, Mariconazo! Mariconazo! Jan w wè m fè dwèt mwen an menn. Mariconazo! Yeah, man. Yeah. Kounye a ou mèt ale menn. Nenpòt moun ou jwenn, salye l. Yo, yo, pa bliye non menn. Fè repetisyon nan wout la pou w ka sonje sa m di w la. Mariconazo! Anpil respè menn. Si m pa t vin la menn. Oh, tande misye. M ale, m ale, m ale mesye. Ok, baz, ok. Lè m gen kòb ankò. Pa bliye non. Lè m gen kòb ankò, m ap tounen. Fè stil la, pa bliye non, kòman? Fon yo dwe wi, papa. Mariconazo! Mariconazo! Yeah, man. Si ankò? Maricona! Maricona! Anben ok mesye, pa gen pwoblèm. Ah, kounya m pran Sendomeng pou mwen mwen menm. Si son fi m ap di, Maricona! Si son gason, Mariconazo! M pran Sendomeng pou mwen mwen bon. Coño, mano, pero hoy no ha sido mi día, mano. Hoy no ha sido mi día porque José me debe un dinero y no me lo paga. El dinero que me debe Juan tampoco me lo ha traído. Hacen como 4 semanas. Y yo tengo que resolver cosas, mi hermano. Yo tengo que resolver cosas. Me siento incómodo hoy. Hoy yo me siento incómodo. ¿Qué voy a hacer hoy para encontrar dinero? Yo con tanto dinero en la calle. Coño, esta vaina de prestamita, yo voy a tener que dejar eso, mano. Voy a tener que dejar de prestar dinero. ¿Por cuánto yo no lo voy a prestar ya? Estoy encojonado, estoy encojonado. Yo estoy encojonado hoy. Estoy encojonado hoy, estoy quillado. Estoy quillado. Mi cuarto, mi cuarto. Usted va a ver, todo el mundo va a tener que darme mi cuarto.